Byenvni! Se jis Love Afro. Mwen kontan retwouve nou nan videyo jodi an. Sa fè kèk tan ke mwen pa la, mwen pa vini pou m pale ansanm avèk nou. E pa gen yon pi bon moman pou mwen kapab prezante nou videyo sa. Mwen pral pale nou de kòman pou toujou pwogrese nan lavi an. Poukisa mwen pat la, se paske mwen pwogrese anpil nan lavi an. Sa pa vle di ke mwen bliye nou, ke mwen abandone nou. Se jis ke mwen gen plis e plis e plis travay. E se jis tou ke mwen ap fè anpil bagay nan kay la. Moun ki te wè house tour ke mwen te poste sou Influence lan, ki se lòt chèn YouTube mwen an, nou kapab wè ke mwen fè de chanjman nan kay la. Pou sa ki gen pou wè avèk pent yo, men pa ke. Li egzakteman minwi. Ki lè li ye la? Minwi mwen 15. Bat pou pa pentire ti jou pou moun yo gade. Byen ke nou pa janm. Nouvo maten, vrèman bèl. Córdaselo. ¿Y esto qué es? Celo inoxidable. Mate! Muy bien, papi. Un matecito. Qué chulo. ¿Qué más? Oh, es mi día de cumpleaños. ¡Ay! Kilòt. Gracias. Wow! Wow! Ahí viene con su tripié. Oh my God. Esto es. Mezanmi, gade gwosè yon ring light. Dios mío. Sa enorme. Gade yon bagay pou mwen. Si m bezwen trepye, ou konnen trepye m nan kase. Ou fè yon bon acha, m felisite w. Sa se trepye an, li vini avèk yon trepye. Se vre? Si. Oh, trepye a. Oh, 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 oh. Kot tèt li? Tèt yo nan sa. Trepye a, wi. Ah, li vin yon pwoteksyon. Oh my God. M ap use sa. Fò m chanje sa, sa pa bon ankò. Non, li gen. Li bon lòt? Non, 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 non. Ah, nan ring light nan. Papa Noël vini. Nan ring nan met kò nan videyo m nan. Nan ritnya, nan ritnya. Nan ritnya. Nan ritnya. Wow! Papi! ¿Qué puedes hacer en el video? Si papá no está. Dale, míralo para atrás. Eso puedes hacer. Si me ayudas. Ah, abo te poze. M poze li. Talè a. M ap fè sa vre. E kounye a, ah, on fè foto? Foto. M deja sezi menm. Wow! Wow! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Fè foto mon sa la vin. Fè foto mwen. Ok, desann. Wè wè m? L ap sot tonbe. Fò ti desann tèt. Fout ring light la douvan. Fò ti desann ring light. Non, ou te bon kote ou ye a. Ayi. Pou twa. Tu m'as pas tocar de moto. Tu m'as pas tocar de moto. Sí, tocar. El remoto es para. Ay, si w vle use remote control. El remoto lo pusiste mal, hijo. Aprieta on primero, hijo. Ahí. A ver, vamos use remote la mwen. David, pusiste la pila al revés. Eso es. Ou ka met, ou ka fè 3, ou ka fè avèk 3 telefòn. Oubyen 5 tou. Ay, te lindo. Sa se 90 degre. M ka vire l tèt anba konsa, m ka vire l tèt anlè konsa. Enteresan. Oh. Oh, Daryl. Subilo, ponele luz. Está lindo. Está re bueno, me encanta. Bueno. Bueno. Hola. Hola, hola. ¿Cómo lo ves? Está lindo, queda bien. Bon, m pral dòmi, m fini la menm menm. Mwen menm pral filme anpil videyo. M pral itilize ring light mwen an premye fwa. Así se toma. Así se toma realmente. Ou pran plim? Plim de bouy. Sa se pòt la, lè li fin pentire, li vrèman bèl. Ok, moun ki te konn wè lòt videyo m yo, nou ka wè jan l te ye, li te menm kòmanse ap bay wouy, so nou ranje l. Vrèman bèl. Sa nou pral retire l la, se pou sa ke mwen pa reyèlman pentire li. E chanm lan ap rete, byen si, li pentire. Epi sa se bò twalèt lan. Kote nou te fenk mete, kòman yo rele bagay sa? Pòt lan, li poko ka pran koulè, so sa fè l yon ti jan diferan. Li pral, n ap prepare li pou l ka vin menm jan ansanm avèk sa. Donk, pratikman, se konsa. E chanm lan, e pòt twalèt lan pentire yon koulè ki, pòt twalèt lan pentire yon koulè ki ale avèk twalèt lan. Byen ke twalèt la, m pral chanje tout design anndan twalèt la nèt. M pral refè twalèt la yon lòt fason nèt. Premye konsèy pou w kapab pwogrese nan lavi w, se pa tande tout sa moun ap di w. Mwen konnen ke majorite moun di w, fòk ou pran konsèy moun pou w kapab pwogrese, konsèy moun se, konsèy moun se pi bon bagay ki ka rive w nan lavi an, ou bezwen tande lòt moun, ou bezwen aprann de lòt moun. Penenpòt kantite bagay ou tande moun di w kòm konsèy, ke moun konseye w fè oubyen ap di w pou w aprann, eksperyans se yon lanp ki klere pye sèlman moun ki pote l lan. Donk, sa moun ap di w p ap janm kapab, sa moun ap konseye w fè p ap janm kapab gide w reyèlman nan lavi an. Paske finalman, desizyon an se ou k ap pran l, konsekans yo se ou k pral wè yo. Donk, youn nan premye konsèy pou mwen gen pou ou se pa kite sa moun ap di gide w nan lavi an. Gide w pa eksperyans pa w, pa tande sa moun ap di. Dezyèm, sa mwen gen pou ou kòm konsèy, se pa wont de kote ou ye, sa w genyen, pandan w ap travay pou w kapab pwogrese. M ap montre nou a kèl nivo baryè a te kraze. Ouf! Fò m fè yon gwo fòs m leve l. Donk, men kijan l te vin ye. Nou sonje lè n te fè l byen bèl, byen bagay. Li t ap dire, wi, si nou pa t gen gwo lopi ki se yon chyen ki tèlman gen fòs. So, li manje tout bwa sa yo adan l. Li te fouye yon gwo tou la. Epi li rache tout sa ki gen rapò avèk bagay pou kont li. Tout sa yo. Li manje yo. So, kounye a nou ap refè tout bagay. Donk, bwa sa yo pa t lèd. Anfèt, nou pa t pentire yo paske nou te konnen gon lè nou t ap defèt li kanmenm. Sèl kote nou konnen nou te si n ap kite, se sa dèyè yo avèk sa la. Paske sa la vrèman nice. Li pa difòm, li rete nan plas li. M pral met plant devan li, donk, ya. M kontan, m emosyonissimo. Donk, jodi a m ap gon. Lè ke ou gen yon kote ou vle ale, gen tout yon chemen pou fè. Si ke ou wont de kote ke ou ye an, w ap brile lèzetap, w ap eseye al tonbe kote ou anvi ye an, epi ou p ap janm kapab reyalize l. Lè ke mwen te kòmanse konstriksyon, mwen te deside pou nou te vin ret la, nou te gen yon sèl kondisyon. Ke kote n ap rete an konplètman fini, pou penti an fèt, pou mèb yo nan plas yo, pou karelaj an fèt, pou tout bagay fini, seramik lan. E deyò kay lan poko janm fini, gen anpil detay ki poko fini, men anndan nou te vle konfòtab nou menm. Donk premye desizyon nou te pran se te ke pou nou menm lè nou anndan l, lè maten, lè aprèmidi, lè swa pou nou santi nou byen. Men pa kont deyò a, on ti jan lèd lè moun pase. Li te on ti jan lèd. Kounye a sa pwogrese. Donk, anpil fwa ou bezwen pa wont de yon pwosesis. Trust the process. Se youn nan fraz mwen kwè ladan l, ke mwen toujou di tèt mwen chak maten e ke mwen toujou di tèt mwen sa a chak fwa mwen wè mwen ap reyalize yon bagay lakay mwen ki mete m malalèz, kote ke gen siman atè an, gen wòch atè a, gen yon pakèt blòk, gen yon seri de mesye k ap travay lakay mwen chak jou, m konn bezwen filme videyo m pa kapab. M just di, trust the process. Men sa k fè m pa ka filme videyo a. Bagay sa fè yon bri enfènal. Aniban. Bon, sa nou ap fè la, n ap retire tout sa yo. E, bòs la te di l ap retire yo. E pè damou. Men m gon presantiman, m gon presantiman si se li k retire yo. L ap annik, moun isit pa fè fòs a anyen. L ap annik pran yon si li fè zzzz, li koupe yo. E m vle longè a, m vle save longè a, paske nou pral mete l dèyè jan m te montre nou an. Donk, se sa n ap fè la. Fò retire yo la wi cheri pou bòs la pa use yo fè pot. Moun isit pran tout. Depi bagay la te use deja l gentan pa bon. Epi sa se poto bòs yo mare. Jodi a la. E sèlman sa, bon, e sèlman sa, yon pakèt travay paske yo ba yo fè anpil lè epi e sa yo mare yo gentan ale. Kounye a la, ooh, m santi m emosyone, m emosyone. Sa w ap di le peuple? Mwen fè yo, m ap defè yo ankò. Li fè yo, l ap defè yo. Ay, m santi m bizarre. Ou konn sa fè m bizarre, timoun? Lè nou t ap fè bagay sa, m te gen yon emosyon terib. Kounye a la, m ap retire yo la kòmsi m wè, bueno. Ya pasó su siglo. Kounye a men sa k ap emosyone m. Lòm nan terib, wi. Kounye a men sa k ap emosyone m. Sa te emosyone m, kounye a e sa. Hein? Fò n retire plant sa yo la. Kay la pa vanse wi timoun, kay la pa vanse. Oh, ou gentan retire poto? Hein? A mon tou. ¿Qué pasa, hijo? Si w pa pase pwosès sa, ou p ap ka reyalize sa w vle a, ou p ap ka rive kote ke w vle a. Nou nan demen maten, mwen tèlman emosyone, mwen pa ka dòmi, so mwen leve byen bonè. Travay la ap avanse, l ap avanse, l ap avanse. Oh my God, m emosyone. Oh, Jesus. Calme-toi, calme-toi, fille, ok? Calme-toi. On se calme, hein? On se calme, on se calme. Get sexy. Mete yon lòt ankò. Está muy sexy, amor. Mesye a fò nan kay la. Mèsi, amor. Twazyèm konsèy mwen pou ou se pa jennen de rèv ou, pa wont de rèv ou. E, mwen konnen sa sonnen kliche, tout moun ap di w. Tout moun ap di nan rezo sosyo ou kapab reyalize sa w vle, pa jennen de sa w anvi. Men mwen konnen li vrèman pi enpòtan pou m di w sa nan milye ayisyen an antanke ayisyèn. Paske majorite ayisyen pa kwè nan rèv lòt moun si se pa yo ki genyen l. E menm lè yo wè rèv la ap reyalize, nan pwosesis pou rèv la akonpli, yo toujou gen de ti fraz, de ti pwent ke y ap ba ou pou ta montre w ke ou poko janm nan bon chemen an. Pa egzanp, oh, bay mi sa gri fonse la, mwen m ta ba l wouj. Kòmsi pou yo dekouraje w nan pwosesis la, nan rèv ou. Depi w konnen kote w vle ale, depi w konnen poukisa w gen rèv yo, sa moun ap di pap janm kapab yon obstak pou ou, sa moun ap di pap janm kapab bloke w. Si w se yon moun ki yon ti jan wont e yon ti jan gen pwoblèm lè ke yon moun ba w yon opinyon ki pa pozitif, pa pale moun de rèv ou, jis montre yo ke w reyalize. So, fèmen bouch ou epi travay an silans. Kòman nou ye? Jodi a mwen sipè emosyone, trè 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 emosyone nan vlog jodi a. M pa konn si nou tande m fò, m pa vle pale fò, li bonè, li 7 è di maten. Yè, gon bagay ki pase, bagay sa, m pa konn si se paske fè 41 degre yè, m konnen pil la eksploze pandan nou nan machin nan. M te mete l fas, chans pou mwen m te mete l nan kote pou moun mete bagay lan, konsa, epi te gon boutèy anba. E tande m tande, pow! Lè m gade, pil yo eksploze, li kite ti bagay blan sa yo. Nou konn wè fenomèn sa deja? So yeah, jan m t ap di nou, jodi a mwen sipè, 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 sipè emosyone paske, anfèt, m pa vle kriye nan videyo sa. Aprè anpil tan avèk devan lakay mwen pa fèt, paske nou konnen nou te fè yon baraj an bwa ki pa lèd, ki ekstrèmeman bèl. La ou kapab wè menm baraj an bwa sa sipè bèl. Dayè m pral pentire sa, m pral fè l rive anlè nèt paske nèg sa fè kay li a anlè ap gade anndan lakou pa m nan. Nou kapab wè. So, aprè yon pakèt, pakèt tan avèk baryè m nan, avèk devan lakay mwen pa fèt san yon baryè, yon bon baryè, paske nou te fè yon bèl ti baryè, nou sonje m te mete vlog la pou nou, men Lopi tèlman ap pouse l, pouse l, pouse l, pouse l a pye l, li kraze l nèt. So, mwen anonse nou ke nou ap fè baryè lakay mwen, nou ap fè devan lakay mwen, anfen, nou ap kòmanse konstriksyon an. Cheri a pral achte de twa bagay bòs yo bezwen ke nou pa t achte. Disk pou koupe bwa, sesi sela. So, nou kapab wè kijan baryè a vini, devan vini kraze avèk fòs van. La nou te manke mete poto yo prè. Nan lòt bò yo, nou te met poto yo. La te gon poto, la te gon, la gon poto. Men nan sa nou te mete poto yo a 1 mèt de distans, non, 2 mèt de distans. Donk, le fè ke poto a ale a 2 mèt de distans, li vin fè li vrèman kraze, li vin anfle, li vin difòm. Men pa kont nan sa la, kote ke nou pa mete, nou te mete poto yo a 1 mèt de distans, nou kapab wè ke la li pa kraze, li pa gen okenn pwoblèm. So, m pral montre nou kòman devan an ye. Paske kòmanse ap travay la, m pa vle twò pase la. Chofè ale la, li pral òdè sa bòs yo bezwen an. Nou kapab wè kijan devan an te vin kraze nan yon eta deplorab. Lopi pouse baryè a pye l, li kraze l, li kraze l. Gen van wi, so nou ka tande yon ti bri. So, kounye a nou pral refè tout sa yo. Oh my God. Gade imaj sa. Kenbe imaj sa paske talè nou p ap janm wè bagay sa ankò. Nou p ap janm wè bagay sa ankò. Donk, jodi a m ap gen yon gagòt lakay mwen. M ap gen bri lakay mwen. M ap gen eskandal lakay mwen. E sa m t ap pale nou de anlè la, nou wè. Bòs lan, bon, bòs. Mèt kay sa tèlman fè l an vit. Imajine nou gen vit nou yo ki bay la. Ok? Nou konnen vit nou yo se an konsa. Nou met sa tèlman chalè ap touye nou. Pou, paske se yon twal ki pa kite solèy pase, li pa kite chalè pase. Donk, nou oblije met sa paske te fè cho. Ok, tout vit nou yo bay la konsa. Li fè vit li yo anfas pa nou an. Donk, kounye a fòk nou monte, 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 monte pou nou, pou yo pa wè nou. Nòmalman, legalman, li ka fè sa paske li kite 3 mèt. Yon distans konsa pou fè fenèt akote vwazen ou, ou dwe kite 3 mèt. Donk, li menm li kite plis ke 3 mèt, so legalman li ka fè l konsa. Donk, nou menm sa n ap fè, n ap monte bwa la nèt. Men o fil di tan, m pral mete plant devan la. Menm jan vwazin nan mete plant la. Si plant lan pa byen bouche l pou l pa parèt anyen, pou moun pa ka wè anyen, m ap oblije retire sa pou m mete, malerezman, paske li vrèman byen kanpe. E gen kèk ti definisyon pou n fin fè ladan l. Ti bwa sa k kanpe la yo pou bare dan klou yo, nou poko janm fè yo. Nou te gen pwojè pou n fè l. Nou kapab wè sa m ap pale nou la. Pale nou de sa. Gon ti bwa pou n met la pou n koup, pou n fèmen dan klou yo. Menm jan nou mete l la, nou poko janm mete l. So, yon fwa ke nou fin fè tout sa. Nou ka wè, la vrèman bèl, li pa lèd. Bò sa nou te mete yo nèt, ou ka wè kijan li ye. M pral pran youn nan sa n ap retire la yo pou m kapab mete ladan l. E m pral bare bò la tou. Sa se bò kot vwazen an ki t ap fè dal pa l la. Ou ka wè tout bagay sa yo la, li poko menm retire yo. Donk m pral bare la tou paske gen moun ki vin rete la. Pa t gen moun ki te ret la nan 2 kay sa yo. M te panse se te kay wikenn yo t ap ye, men yo vin ret la paske m rete nan yon zòn, yon casa quintas, se gwo kay ki gen pisin kote ke moun vin enjoy yon ti tan. Moun sa yo pa ret la non, sa n ap gade nan pisin yo la, men yo jis vini lè wikenn. Donk, qu'est-ce que je disais? Donk, si nou fin monte la, nou wè moun yo toujou ka wè nou, n ap oblije mete blòk nèt. Omwen la. La, m pa kwè m ap met blòk, paske vwazen akote m nan kay li pa wo, li pa ka gade anndan lakay mwen, pa anlè. Men la, vwazen an ka anndan lakay li, l ap obsève tout sa k ap fèt anndan lakay mwen. La m pa gen pwoblèm avè l paske moun sa yo pa ret la, se kay wikenn yo. Yo vini lè wikenn, m pa gen pwoblèm. Lè wikenn mwen menm pratikman m toujou pa la. Yo menm yo vini, mwen m ale. Donk m prefere l konsa pou yo ka gade si gen yon moun ki vin lakay mwen an, si gen yon moun k ap antre, yo ede nou veye kay lan, menm jan lasemèn mwen veye pou yo. Oh my God, m emosyone. Choses, ce sont des choses que moun ki p ap konstwi kay ap di w, pero se rien ou jis ap fè yon mi lakay mwen. Si nou konn konbyen mi sa koute m avèk blòk sa yo, paske m pa t vle fè l avèk brik oranj sa nou wè la yo, paske apre fò w krepi l, fò w randwi l. So, m achte de blòk ki ekstrèmeman koute chè. E baryè a, se pa baryè definitif ke mwen pral mete nan kay lan, men mwen achte yon baryè ki pa chè pou mwen kapab mete. Au fil du temps, m ap chanje baryè a. Tèlman gen depans pou fè nan kay, lè moun ap gade w, oh, kay ou an te ka pi lwen. Like, girl. Sa fè m mal. M depanse plis de 50 000 dola nan kay isit la. Plis de 50 000 dola, wi. Nan 6 mwa, m fè kay mwen an. 50 000 dola nan 6 mwa, wi. Gen moun k ap travay la ki gen 10 an nan peyi swadizan ki gen anpil lajan. Ki poko menm ka mete yon blòk atè non, frè m. Kay sa la, m depanse plis de 50 000 dola ladan l, wi. Plis ke 50 000, wi. Bon, si m ap konte tè a, m depanse plis de 70 000 dola ladan l, wi. Donk, tout moun wè kay fèt fasil. Bon, anplis mwen m fè kay mwen an fasil, paske e pa fasil non, rapid. Nan 6 mwa mwen gentan set up tout bagay sa yo. Men, pito m pa bay detay de choz, pito m pa di anyen. Ban m enjoy ti lakou a, ban m mache pye atè, ban m enjoy li tande timoun, ban m fè yon ti mache pye atè. Donk, non, bagay yo pa fasil, medam. Moun ki pa fè kay p ap konprann. Moun ki fè kay ap konprann. Donk, nou gen lòt pwojè n ap travay sou li sou lòt teren. Nou sonje m te di nou lòt teren m te achte pou Daryl lan, pitit mwen, nou pa t ap konstwi sou li. Finalman, mwen gen yon pwojè pou li. Swiv mwen, ok? Swiv mwen, mete yon like, abòne, ret la sou chèn nan, paske m pral montre nou yon pwojè biznis ke m pral fè lòt bò a ladan li, k ap kòmanse depi zewo jiska lè l reyalize. Zewo jiska lè l reyalize. Nou pral wè tout bagay, nou pral wè kòman l ap pwogrese, nou pral wè kòman l ap avanse, nou pral wè ki biznis li ye. Anvan m fè biznis sa, m se yon fanm ki entèlijan. M eseye biznis lan isit la, nan kay sa. M eseye l ladan l, paske m te gen nan lespri m. Anfèt, m te gen ide sa depi anvan m retounen ann Ajantin, m te vle vin fè biznis sa ann Ajantin. M ta pral fè l Sendomeng, aprè m vin fè l Ajantin, m di m ap fè l Ajantin. Anpil moun te di m, oh, li p ap mache. Moun ki fè biznis sa isit deja di, oh, kòb la pa anpil. Sof ke jan m pral fè biznis mwen ap diferan de yo. Yo menm y ap fè biznis la avèk Ajanten, mwen menm m ap fè l avèk moun ki sot nan lòt peyi, etranje. Donk, anvan m te fè l, mwen eseye fè l nan kay isit lan, li mache. Moun enterese avè l. Pandan tout ane a, m jwenn moun k ap mande m. So, m ap kòmanse avè l. Ann cruzar dedos. Aprè 1 an, m panse ke biznis mwen ap set up. Men antretan, m ap montre nou tout pwosesis, tout pakou, kòman m ap fè sa. Yo, ban m ale tande. M kenbe nou la. Ban m al, m emosyone, m pa konn sa m pral fè non. Bon, m pral fè yon kafe paske m poko pran dejene, ok? Daryl ap dòmi toujou. M pral fè yon ti story pou deyò paske m toujou fè story avan epi aprè nan konstriksyon kay mwen an. M mete yo sou Instagram. Dayè si w pa swiv mwen sou Instagram, al swiv mwen laba. Vwazen an di m li pral krepi bò la paske m bezwen mete yon lakou ivè. Lakou ivè la, sa vle di ou mete yon twa ki fèt an transparan, epi lè w anndan l ou pa santi fredi an, men ou ka gade an plen è kòmsi w t an plen, ou an plen è, sof ke ou gon bagay vit ki kouvri tèt ou. Katriyèm e dènye konsèy mwen pou ou se kenbe sik moun ki bò kote w yo piti. Ou pa bezwen anpil zanmi, ou pa bezwen anpil moun nan lavi w. Plis ou gen moun nan lavi w, se plis w ap bezwen enèji pou w kapab deal avèk tout, se plis yo chak ap gen yon konsèy pou yo di w sou lavi w, e se plis konsèy sa yo ka devye w de rèv ou. So, kenbe sik de zanmi w yo, fè ti sèk ou an cercle, paske cycle, m ap konfonn mo an kreyòl. Kenbe cercle de zanmitay ou vrèman piti, avèk moun ki apoto w anpil e toujou pridan. Menm lè w fè moun nan konfyans a 100 pousan, e ou k pou konnen ou menm ki zanmi ou gen nan zanmi w yo ke w ka fè konfyans, ke w ka rele a nenpòt lè, yo m bezwen lajan la, ou ka prete m li, ki ka di w yo san pwoblèm, ki pa pral jije w aprè. Ok, sa se travay ki reyalize pou jodi an. E pi nou gen yon lòt pati. Ay, m gen yon plim nan bouch mwen. Pati sa. Apre 3 sa yo, w ap gen 2 blòk espesyal. Ap gen 3 lòt ankò. So, yeah. Kay la tèt anba. Bon, li vin plis sanble yon kay ki an konstriksyon kounye a. Plen bwa, plen bagay. Ann priye Bondye pou Bondye voye de twa kliyan pou nou fè twa kay la. Twa pati sa. Techo. Sa e tout bwa nou retire la. Plant nou te plante nou oblije retire paske yo te sou lizyè a. Kounye a nan ap mete plant. Bon, rad nou te lave. Nou al met plant sa yo la pou nou ka bare bò vwazen sa. Bò vwazen sa fè dal li avan yè la. Nou bay la yon ti koulè. Ya, paske li te blan nèt e l ap plede sal. Fèt nou oblije bay koulè yon pakèt kote nan kay la. Sa poko fini, tout la pral gen koulè paske y ap plede sal, m pa vle wè salte nan kay. Moun ki la kèk tan yo, nou sonje m te pale nou de priz yo ki t ap sal, so mari m lave yo, yo lavab, trè lavab. Donk tout bò la yo, e la Daryl te konn mete men l, jan m te montre nou te konn sal. Donk nou refè tout sa. Sorry, atè yon ti jan an dezòd, n ap netwaye, nou pentire tout la nèt. M fè nou wè. Tout bò la nèt ap pentire. Donk vwala, m espere nou te enjoy videyo jodi an. Mete yon like, abòne avèk chanèl lan. Mwen menm mwen te filme videyo sa avèk anpil lanmou pou nou. M espere ke nou ap retounen an fòs sou chanèl lan. Mwen pa vle fè de fos pwomès paske lavi m yon ti jan vrèman a full sètansi. Men sa ke mwen sur, mwen ap eseye kenbe chanèl sa paske mwen anvi pote de trè nouvèl choz e de trè bèl choz pou nou. Abòne, pataje, mete yon like epi kòmante. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!